Bagay yo difisil nan menm la, mesye. Jodi a 31 desanm menm, m pa monte, m pa desann menm. Shit, sa m ta fè la? Oh, ok, ok, bon m rele Das. Paske m rele Das la, m panse aswè a ka bèl. Sa k gen la? Poze? Poze. Sa w fè la? Oh, poze menm, sa k gen? Poze menm. Fen ane li ye menn. Bòn ane! Mèsi. Kòm ane a poko fini. On pwoblèm ki la baz. On moun bezwen rele la ban m nimewo telefòn nan. Nimewo telefòn? M wè telefòn nan nan men w talè a monchè. Oh, telefòn mwen mwen li ye men sa k pase? Oh, tande pwoblèm mesye menm. Fè rapid wi menn, yon moun te pral rele la. W ap tann mwen mèt la. Bon apèl ou mande m menn. M pa nwi sante m menn, m gen pwoblèm menn, m pa nwi sante m menn. Bon ban m yon telefòn tou kòde men m pa t konnen. Men pwoblèm ou pa pwoblèm mwen mèt la. Dekòde telefòn, ban m kòd telefòn nan pa m dekòde l bòs. E pa l nan men w. Kòd nan mande w zanmi. Wi men lekòl. W ap ban m minit lan ou pa ban m. M ba w minit lan men telefòn nan nan men w. Bon ban m bagay lan tou kòde men m mande w kòd lan m pa kab di m pa l nan men m, m konnen l nan men moun men sa w genyen. Wi men lekòd la m ba w men li pa l nan men w. Shit ayisyen yo se yon pwoblèm menn men ou mèt pran dòt fon men mwen m pa ka sipòte. E pou nou menm met kòd sa. Get out of here man, shit I'm saying.